Alo fanmi bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout. M espere nou byen, m espere jou k te pase yo te byen pou nou e n ap kontinye batay pou sa k ap vini yo kapab byen oswa pou yo pi byen toujou paske viv dwe eksitan. Anvan m ale pi lwen, jan m abitye fè l, m ap pran tan m, m ap pran san m pou m di yon gwo mèsi. Mwa, mwa. Mèsi ou menm ki abone avèk chèn nan, ki like, ki kòmante epi ki pataje videyo mwen yo. Toujou vini nan kay la epi pa vini pou kont ou pou nou ka enjoy, pou nou pataje sa nou ye, sa nou konnen, eksperyans nou fè epi pou nou aprann youn de lòt. Ou menm ki vini pou premye fwa nan kay la, pa ezite tou pran plas ou. Abone pou pa pèdi anyen nan sa k ap bouyi, nan sa k ap kuit, nan sa k ap prepare anndan kay la. Byenvini ou menm ki te abone deja, byenvini ou menm ki fenk abone, byenvini ou menm ki pral abone. Byenvini nou tout nan videyo jodi a ki se yon entèvyou. Jodi a n ap resevwa nan kay la Théo Photographie. Jan nou kapab wè l la, epi jan nou tande non an, nou pral pale de fotografi. Nou pare? Bonjou, non pa m se John Mitchell Théodore, yo plis konnen m sou non Théo Photographie. Jodi an se yon plezi pou mwen lakay Mika pou nou pale de kisa mwen jwenn nan fè foto. Pou mwen, fotografi se libète. Se yon mwayen ke m itilize pou m eksprime emosyon m. Pou mwen tou, fotografi se yon mwayen de kominikasyon. Mwen kòmanse fè foto kòm amatè depi an 2011. Lè sa a, m sonje m te gen yon iPod ki te gen kamera ni dèyè ni devan. E se la m vin pran gou. Depi lè sa a, tout telefòn ke m ap achte, premye bagay ki pi enpòtan pou mwen se te kamera. Paske, pou fè foto, ou pa oblije vrèman se yon kamera pwofesyonèl pou genyen. Il sifi ke ou konn sa w ap fè a, ou fè kreyativite w pale pou reyalize yon bèl foto. Dayè, m gen yon pakèt bèl foto ke m genyen se ak telefòn ke mwen pran yo. Epi, mwen vin kòmanse fè foto kòm pwofesyonèl an 2017. Lè sa a, m potko gen kamera pa m, men m te konn toujou prete kamera lòt zanmi m pou m fè foto. Epi, an 2018, m vin mete sou pye Théo Photographie, kote m vin achte kamera pa m, yon fason pou m kapab pèfeksyone travay mwen epi ale pi devan. Mwen fè lòt etid, mwen se teknisyen an mekanik oto dyezèl, kote mwen pase pratikman katran m ap etidye mekanik oto dyezèl nan Sant Pilòt de Fòmasyon Pwofesyonèl. Mwen diplome pa INFP. Mwen travay sou li, men pa anpil tan. Mwen gen lòt konesans nan lòt domèn, tankou antreprenarya, lidèchip, e gouvènans lokal, kolektivite teritoryal, kote mwen t ap travay nan bwat doperasyon politik prive. Mwen gen de konesans tou nan manadjment responsab e devlopman dirab, kote mwen t ap swiv de fòmasyon nan Inivèsite Laval. Mwen gen tou de konesans nan anplwayabilite, kote mwen pase yon kantite tan mwen t ap etidye nan yon inivèsite virtyèl afrikèn, ki se yon inivèsite virtyèl, jan non an di l lan. E mwen gen de konesans nan anglè, m t ap etidye anglè nan American English School in Sparnac. E jiskaprezan, mwen ap etidye anglè nan World English Institute, ki se yon inivèsite an liy, ki se yon lekòl an liy kote yo aprann moun pale anglè, espanyòl ak kèk lòt lang ankò. E kòm nou kapab remake, mwen fè anpil etid nan inivèsite a distans. Se yon fason tou pou m montre lòt jèn ki ap gade nou la yo, entènot yo sitou ke teknoloji an se yon gwo avantaj ke li ye ki pou pèmèt ou pèfeksyone tèt ou, aprann pi plis pou kapab avanse. Mwen envite nou fè menm bagay la tou. Peryòd nan ane a ke mwen plis renmen fè foto se an ete. Paske pa bliye nou nan yon peyi twopikal. An ete, se youn nan peryòd, youn nan sezon nan ane an kote ki gen anpil festivite epi tou m remake tou an ete gen anpil zwazo. Gen anpil zwazo, se youn nan peryòd ke mwen renmen fè foto. Pandan yon jounen, moman m plis renmen fè foto se granm maten, leve de solèy, epi aprè midi nèt, kouche de solèy. Epi nan nwit tou. Men malerezman an Ayiti, li pa yon sekrè pou pèsòn, kote pa genyen vi noktirn vrèman an Ayiti, men sa rete kanmenm yon pwojè ke mwen genyen a lavni, fè foto nan nwit. Foto m pi renmen fè se maryaj. peyizaj, pòtrè epi mòd. Sektè fotografi an se yon sektè ki pwomèt anpil. Men tou, se yon sektè ki gen anpil bagay ki pou korije. Youn nan pi gwo bagay ki pou ta korije nan sektè fotografi an, se kesyon etik la. Gen yon pakèt fotograf ki konn fè foto, pa gen asòti de la. Men, yo gen yon gwo pwoblèm etik. Nan etik lan, gen yon pakèt bagay ki antre ladan l. Pami tout bagay sa yo, nou ka site konpòtman fotograf lan avèk pri ki sou mache a. Pa egzanp, ou kapab bay yon kliyan ki vin kote w yon pri pou yon sèvis ke ou pral vann, paske pa bliye yon moun ki yon fotograf se yon prestatè de sèvis, se yon sèvis ke l ap vann, a menm tit ke nenpòt lòt pwofesyonèl. Epi pou pri sa ou bay kliyan an, epi l di w ke gen yon lòt fotograf ki te fè l pou li pa menm a mwatye pri ke w fè l la. Sa se yon premye pwoblèm. Donk, pwoblèm pri an fòk yo ta regilarize l. Sa vle di, pou tèl ou tèl sèvis, men tèl pri. Kit ou te vin kote m, kit w al kot on lòt, kit w al kot on lòt, se apeprè menm pri an. Byenke, gen yon pakèt lòt paramèt ki antre nan koze pri an, m pa konnen si nou ka tounen lakay Mika yon lòt fwa pou nou pale plis sou koze etik la. Men, n ap rete la a pou jodi a. Lòt bagay, se koze konpòtman an. Gon pakèt fotograf ki pa konn kòman pou yo konpòte yo. Nan konpòtman an gen abiman. M ap tou di nou sa entènot yo, si gen lòt fotograf k ap gade m. Gon pwovèb kreyòl ki di, jan w vini se konsa yo resevwa w. Sa se youn nan bagay, si nou te aplike l antanke pwofesyonèl, gon pakèt erè ke n pa t ap fè. Lè w ale kouvri yon aktivite, w ale nan yon evenman, konnen ke ou fè pati entegrant de aktivite sa. Ou pa ka vini nenpòt kòman. Ou pa ka vini nenpòt ki jan. Sa se yon pwen kle, se youn nan bagay vrèman ki konn fè yo rabese yon fotograf oubyen tou yo bay yon fotograf valè. Jan w parèt la. Bon, m kapab di se konsa mwen menm ke mwen wè sektè fotografi an. Jan m te di talè a, se yon sektè ki trè pwomèt, men an menm tan tou, se yon sektè ki gen anpil bagay ki pou korije. Konsèy ke m te ka bay yon moun ki renmen fotografi e ki ta vle pratike l, se ke pa tann se lè w gen yon kamera pwofesyonèl pou w fè foto. Dayè m te di l nan kòmansman ti pale sa a nou genyen jodi a, m kòmanse fè foto depi lè m te gen yon iPod ki te gen kamera. Sa vle di, depi se kamera ki nan men w, ou ka fè de bèl foto avè l. Men atansyon, il sifi ke w konn sa w ap fè a e w kite sa k anndan w lan pale. Ou kite kreyativite w pale. Lòt bagay ankò, pa mete nan tèt ou paske entèl te fè fotografi li reyisi ladan l, ou pral fè fotografi tou. Lwen de la. Chak moun fè fotografi pou yon bi byen detèmine. Dayè, talè a m te di l, pou mwen fotografi se yon mwayen de kominikasyon. Pou mwen fotografi se fason ke mwen itilize pou mwen eksprime emosyon m, santiman m, sa m santi. E ou menm, poukisa w ap fè fotografi? M rete kwè kesyon sa a, se ou k pou reponn li. Yon moun ka kontakte Théo Photographie sou Facebook oubyen Instagram nan Théo Photographie 1. Oubyen sou WhatsApp nan 36 47 25 78. N ap di mèsi a Mika ki te envite nou lakay li jodi an pou n te vin fè ti pale de kisa mwen jwenn nan fè foto. M espere n ap gen okazyon pou nou tounen yon lòt fwa ankò, paske jan nou wè a, li te byen resevwa m, e se yon plezi pou mwen pou m pase ti tan avèk li. Mèsi Mika, mèsi a ou menm tou entènot ki te pran tan pou gade ti videyo sa. M ap di nou fè bèl foto epi kontinye pwogrese. A la pwochèn. Videyo a fini la pou jodi a, mwen swete l te fè nou plezi, nou te byen kontan dekouvri Théo Photographie epi gade kèk foto li fè. Kontakte l si nou vle travay avè l. Randevou kase pou yon lòt videyo, an atandan toujou vini nan kay la epi pa vini pou kont ou. Vini nan kay la paske kay Mika BBF se kay ou tou. Tchao!